Deplase timoun nan fè mouvman sak di w se pitit ou li ye. Wendyy Perfect nan yon live ki tap fè ti pale de Blondedy Ferdinand e tou ki tap pale de pitit ke Blondedy Ferdinand li menm li pote pou li a, li tap pale de konplisite ke li menm li gentan gen ansanm avèk pitit sa, malgre pitit la li menm li poko fèt, e tou li ta pral fè konnen imedyatman ke pitit sa li menm li rive sou tè a, tout sa ke li menm li te konn fè kòm aktivite li pral oblije chèche yon lòt moun pou fè yo paske li pral fokis sèlman sou pitit la tèlman ke li menm li pa ka tann pitit la. E tou nan live la, misye li menm li ta pral rive yon moman li ta pral reponn kòmantè yon fanatik ki ta fè konnen ke pitit la li menm li ka pa pou D-Perfect. Antouka, nou pap fè twòp pale paske m pral ba nou gade yon pati nan live sa, men map mande w kite yon like pou kapab ankouraje travay ke nap fè a, abòne ansanm avèk platfòm nan si w patko fè sa pou pa janm rate okenn nan pwochèn videyo nou yo. L'Arche de Noé wap deplase timoun nan fè mouvman sak di w se pitit ou li ye fanm lan se ak ou sèlman lap enjoy mawozo nou fòm li kòmantè a oh oh sa gen la don moun sak fè kòmantè a. Guys devan Bondye nan syèl la maten an M tap, m fin fè malèt tout bagay sa yo vè zòn 2 zè di maten, 1 è di maten pral nan 2 zè di maten konsa. Madan Mari pat janm ka dòmi paske lap tann mwen monte pou l ka dòmi. Gade, sa m pral di nou an, m vle nou kwè m paske se verite m ap bay. Paske m tèlman kontan jan bagay lan fèt lan. M vin sou kabann nan epi m di m pral deplase wi ti bebe. M di m pral deplase la wi. Kote w, kote w, kote w? M ap pase men m sou vant manman l epi l pa janm fè ankenn mouvman. Aprè sa, pandan m annik leve men m, e rete mwen te m wè l tèlman ap fè mouvman anndan vant madan marye. Premye fwa depi lèm konnen m wè ti bebe menm konn sou vant madan mari m wèl ap fè mouvman. Li pa bouje konsa. Li pa bouje konsa yow. Basket li tap jwe. Ap fè yon seri de gwo mouvman anndan epi menm kote a m mete malgre m mete menm sou vant li l kontinye fè sa. E kòmsi l di ok babay daddy babay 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 daddy. I was like shit oh my God ok m ale m ale. M santi m ta tou al nan èpòt la depi a 2 zè di maten an. Di timoun nan gentan dim babay. Ou konprann? Timoun nan gentan dim babay. Ou imajine lè timoun sa fèt li pa ou pap ka deplase non. Non, lè ti bebe fèt, I don't know, kote m prale? Ou pap ka fè anyen menm. Non, men m pa bezwen fè anyen. Lè ti bebe fèt, ou pap ka fè yon pa. M bezwen yon lòt moun. Depi yon moun wè, depi nou wè ti bebe fèt, nou mèt vin chache djòb nan men m. Tout sa m te konn fè yo, m ap bezwen moun pou fè l paske fò m gen tan pou ti bebe, oke? Fò m gen tan pou li. Maten an m ap deplase pitit sa tèlman fè mouvman men. Yo, I was so happy jan bagay la fèt lan. E kòmsi timoun nan gon konprann li di m konsa ok ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale bon vwayaj, wè sa m di w la. That was so nice. Epi m deplase lakay la malgre l te bonè e kòmsi m santi m satisfè, ou konprann? M santi m satisfè paske ti bebe dakò vwayaj la ou konprann. Nèk lòt semèn depi m ap sòti ti bebe annik di m pa sòti. M p ap fè yon pa. Sètadi nenpòt moun nan fè yon jan pou zanmi ti bebe. Si w bezwen yon bagay nan men m, fè yon jan pou zanmi ti bebe. Ou konprann? So, ou gen, m gentan imajine yon sèn. Kòmsi ou menm ki ki fè blonde yon bagay epi ti bebe kanpe dèyè w rèd. Non. Ti bebe pa di non. Non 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 non. Pi nan anyen. Paske pral gen konplisite antre yo. Depi nan vant nou konsa. Lòt jou nou fè madan marye wont. Madan marye di ti bebe pap bouje. Ti bebe bouje. Wi wi wi. Kòmsi gen konplisite. Non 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 ti bebe it was nice. M te byen kontan, m te byen kontan sa. M te byen kontan anpil. M manke al dòmi nan bèso ti bebe a maten an. Wi, because yeah, jan l fè bagay lan, e kòmsi li te, li gentan sòti nan vant manman l epi lè fini l kouche sou kabann nan. Paske m wè mouvman, e kòmsi e pye l m ap gade k ap pedale nan vant manman. Bon, gen lè e foutbòl li t ap jwe. Wi, e Ilta Alexis, men e pa pa premye jou wi. Men bon, ou konn bagay yo, yon jou pou sa. Si w poko gen tou, ou gen youn nan vant, w ap santi w menm jan m santi m nan. Ou konprann? But si w poko gen ni nan vant, ou poko fè menm, ou p ap konprann sa m ap di w la. L'Arche de Noé, W ap deplase timoun nan fè mouvman sa k di w se pitit ou li ye fanm lan se ak ou sèlman l ap enjoy mawozo. Non fò m li kòmantè a oh oh sa gen la. Don moun sa k fè kòmantè a ou pa konnen ki jan de moun li ye ou gen dwa son ou gen dwa wè se. Ou konn wè tip de moun kòmsi moun nan te lopital la, manman an te lopital lan, epi l fè timoun nan, epi kounye a la li passed out, epi l te tou pat vle timoun nan. Pa bliye di nou. Non fò pa kite m bliye repons mwen. Li di mizè fè moun fou. Egzakteman. So, patnè sa k sot fè kòmantè a, kòmantè a sanble ansanm avèk yon moun. Manman an fin fè l epi lè fini manman an voye kò l yon kote epi gon lòt moun ki jwenn li kounye a l pran l ou konprann kounye a lè l pran l lan kounye a jan l leve l la ou konnen laplipa di tan lè moun nan jwenn timoun nan l ap leve l atansyon l t ap bay pitit pa l la l pa ba li l ou konprann so m si ke w p ap konprann ou p ap konprann bro jan de jan de jan de relasyon m genyen ansanm avèk madan marye a li pa ni jan de relasyon ou jwenn manman. Yes Li sot koupe. Epi li pa ni jan de relasyon ou menm kòm m pa konnen ki laj ou genyen li pa ni jan de relasyon ke ou menm ou ka genyen ansanm avèk yon moun nan. M gen yon relasyon konsa. Wè konsa. Konsa. Li fè yon sèl. Banm di wè pandan moun nan ap di sa m ka renmen nan plas ou. Mwen m pa bezwen moun renmen nan plas mwen paske pa gen moun ki ka nan plas mwen. Plas mwen ye a se plas pa m li ye. Si w wè m pa ladann ankò m pa ladann. Ou pa nan plas pa m. Menm si w ta, menm si w ta ansanm avèk moun ki nan vi m jodi an, on jou, lè w avè l la w p ap nan plas pa m. Paske m gentan pa la. Ok? But, epi sa k pi di a, m p ap janm pa la. So, Kote w prale? Kote w prale? So, Bon madan marye so, chill out. Menm si w pa fè maji a, l ap bat ou pou fè maji a. Kote w prale? Mezanmi moun Okap ok, m pa konn, m pa konnen si se yon granmoun oubyen yon ti jèn ki sot kòmante talè a, m espere ou enjoy ou ok, m espere ou jwenn yon moun tou e ki pap baw kout pitit ou konprann? Si w pa gentan gen plizyè deja. Bon nèg okay li ye wi. Ou pa t kòmante yon nèg okay? E pa manti vre non sa w di. Non m gen anpil patnè m ki nèg okay yo pa konsa non. Mi wè moun sa k fè kòmantè li se yon gwo Jisten. Jean Robert ap di. Ki kòmant 10 è 10. M wè m wè gen anpil moun k ap manyen patnè ki te fè kòmantè anba live la la. Manyen misye, manyen misye. Manyen misye ok. Manyen misye. M pral m pral ale wi la. Madan Marie pa la guys, madan Marie pa la, madan Marie pa la. Nou konnen ti bebe, ti bebe ap woule anpil nan moman la, ti bebe ap woule anpil lap fè mouvman. So nou pa konnen. Pa konnen. Li pa yon pwoblèm pou ti bebe ta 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 yon kapwa oubyen yon kapwaz non men m pa vle desann avèk ti bebe epi pou m pa ka moute. Ou konprann? So, pito ti bebe fin fèt, ou konprann, epi apre yon ti tan, n ap mennen l vin vibe bò isi. Ou konprann? Yeah, fò ti bebe vin enjoy li, fò l vin enjoy li, ou konprann? Vin wè bèl plaj, vin bwè dlo kokoye, ou konprann? Lè fini, son, si son ti fi li ye oubyen son, si son ti fi mete yon nèg okap nan lavi l. E sa tande. E sa. E sa, e sa, e sa, e sa. E Jason, mèsi. Monica Camille, ah Monica, mèsi anpil pou konsèy lan. Mèsi anpil, sa fè m plezi. But m ap fè w konnen tou ke tout bagay sanse pare la. Nou konnen, ban m di nou yon bagay. M pa ka ba nou nenpòt bagay. Nou konnen lè m ap lage, m ap lage. Lè n ap lage, nou lage. Ok? Kit se te djaz lan, kit se te mwen menm, lè m ap lage yon bagay, m lage l. Ou wè, lè m met, lè mwen menm ansanm avèk madan mari ap lage yon bagay, nou lage. Bon, se jan ke nou menm nou tap gade a, jan ke nou menm nou tap tande a, m panse nou te vrèman enjoy nou. E ti live sa yo menm yo vrèman enteresan, se sak fè anpil fwa m toujou vin pote yo pou m pataje yo ansanm avèk nou. Mentnan, li rete a ou menm pou pataje videyo a, si w renmen jan de videyo sa yo, e pa bliye pou kite like la pou kapab e sipòte travay ke nap fè a. Babay tout moun, m renmen nou anpil, se te zanmi nou Claou, m konnen nou renmen m plis plis toujou. Randevou talè konsa pou yon lòt videyo. Tchaw tchaw!